Non, m pa rekonèt nèg sa non. M pa konn misye non. Konn misye, yo. M pa konn misye. Ou konprann? Non, mesye, m pa konn misye non. Ok. Yo, sa k pase? Hein? Misye pa konnen w. Kanpe la! Non mesye, silvouplè mesye, fè gras, fè gras, fè gras. Fè gras mesye. Non mesye, m pa konn moun sa n ap di a non. M pa konn moun sa n ap di a. Gade byen, gade. M pa konnen, m pa konnen, bon m di m pa konnen mesye, silvouplè mesye, fè gras. Fè gras. M mèt ale? M mèt ale? Lage, lage tout moun. Pa gad dèyè non zanmi. Gèt kote m manke mouri la mesye. Bon si m gen malè m di nèg yo m konn mesye a la m kaka wi. Epi poutan se mesye a menm m ap chèche a wi. Kèt! Antouka se Bondye m ki sove m epi m mande gras bon m al pi ba. Bon, mèt moute. Sa k bòdò a pase nan grenn nan konsa? Ou wè m kanpe ou pa menm salye m. Ou konnen, se yon etidyan m ye nan inivèsite men lari a pa gen anyen menm. M jis ap mache, m ap chèche. Kòm w ap chache a, ou se etidyan lari a pa gen anyen w ap chache. Ou konnen, m pa gen moun ki pou ede m. E mwen chèf zòn nan baz. M pa gen moun ki pou ede m. Yon moun pa ka pase la san otorizasyon m non. M pa gen moun ki pou ede m. M jis ap mache, m ap chèche li mèt yon ti dyòb. M ka jere. Dyòb, jis pou m kapab kontinye. Ya, inivèsite a. Sa w ka fè konsa? Ebyen di w m poko nan anyen, men nenpòt sa m jwenn nan, m ap fè l. Nenpòt sa w jwenn w ap fè l. Men e si m ta ba ou yon manch? Manch? Kisa ki manch la? Ou pa ayisyen menm. Yon zam wi menm. Oh, zam? Pou m fè kisa? Baz. Ou wè sa? Paul. P O. Paul. Oh, gade Paul. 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 P O. Paul. M pap fè w anyen. Ou wè sa baz? Koz ou di konsa w ap chache yon travay, depi w ka jere sa sèlman, m pap ba w manti, ou gen djòb nan men w. Kòman m ap jere l? Kòman w pral jere l menm? Sa yo konn fè avè l? Se pran l brase nan tout lari avè l menm jan m ap brase a. Non. Tande m di w m se yon etidyan. Mwen ale lekòl, mwen fini etid mwen, mwen nan inivèsite, m panse, m ap panse pou m prepare avni m de yon bonè demen. Avni an se la l kòmanse. Non, avni an pa ka kòmanse nan zam. Mwen jis bezwen yon djòb jis pou m travay avèk fòs mwen pou m redi, jis pou m kapab kontinye inivèsite m, pou m kapab reyalize yon bonè demen. Bon, pou le moman, kisa w vle menm? Mwen jis bezwen yon travay jis pou m fè avèk kouray mwen. Bon, m pap ba w manti. M pa gen travay pou m ta ba ou non, men m konprann domèn ti jèn nan. M pa konn si m jere yon bagay si w ap pran l. Mèsi davans paske. Baz, jwe may wa sa. Jwe may wa sa kanmenm. Mèsi anpil bòs. Paske sa lè w ap pase nan zòn nan, zòn nan gen mèt. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Zòn sa pa fasil konsa tou ya pa. Dakò, mèsi anpil. Ya baz. Sa k gen menm? Ou poze wè sa. Ya, ou konnen men depi lè m te fin fè kou a, sa vle di fè nan domèn aprann tou, pou jere bagay bèl. Kòman w jere lokalite a? Pa gen sòlda k ap soti. Bon, depi avan m rive la, m kontwole tout bagay pou kò m. Monchè, mwen, pandan m te Lobwa, men, lè m ta medam yo bay. Lè medam yo di lapolis ap chèche nou, bay konsènan de kidnaping, bagay sa yo, ou konprann sa m di w la. Epi lòt ti vakabon an, kòmsi ki te blo nou an, kòmsi li trèt nou nan baz la. Misye mete gwoup gang pa l deyò pou tiye nou. Men, sa w panse misye ta lage dèyè misye tou, paske nou pa ka fè. mesye Dèbwa. Bon, ou konn bagay yo deja. Tout desizyon w pran, m avè w. Si w twouve misye ap ban n pwoblèm, n ap fizye misye. Widner, bagay yo pa bon menm pou mwen la nan moman la non frè m. Sa k pase menm? Ah, monchè. M ap pase, m wè moun fou ap rele m menm. M pa konnen. Ou toujou ap ranse menm. Ah, chè pa moun fou. E pa sa, an rive nan sijè m ap di w la prensipal la frè m. E m al travay frè m. Oh. Lè m rive, ou konnen sof ti djòb la sèlman Widner m te gen. Patwon an jere w, paske depi m mande pou al lòt bò a, misye ap toujou ba w ti bagay. Widner monchè, a bon poukisa w gentan ap fouye m konsa? Lè m rive, sa m jwenn, nouvèl mwen jwenn, patwon an vwayaje, se yon lèt revokasyon m tou jwenn li kite pou mwen menm nan biwo a. M pa gen anyen nan men m non Widner. E ou menm kòman pa w la te pase? Nou pèdi djòb la monchè, nou pèdi djòb la. E ou menm ou te jwenn? Monchè pou m di w, Gon moun m dwe yon ti kòb baz. Lè moun nan vin mete m cho, m vin kontra moun sa frè m, moun nan mete m cho baz. Wap bay pwoblèm nan travay la tou. Pou ti kòb sa frè m. Kite bagay sa menm. Pou ti kòb sa moun nan mete m cho a. Lè m al bò kot misye, misye ban m yon ti kòb frè m, ti kòb li ban mwen an frè m. Mwen menm m te gen 2 timoun yo te met deyò pou lekòl. Madanm nan nèk sote l pran ti kòb la nan men m frè m. M pa ka jwenn anyen pou m pa jwenn anyen pou m di dam nan menm non frè m. Kounya sa w di a dam nan la? Monchè dam nan rankontre avè m, men valiz mwen l sezi menn. Yon demwazèl ki t avè m frè m. Men w madwe li a wi, genlè madwe li a menm wi. Widner fò w chanje sa lakay ou wi. E kòb la m pa genyen monchè. Si m te gen kòb la m t ap gentan jere dam nan ti kòb la. Men mwen revoke Widner, m pa konn sa m pral di madanm mwen non Widner. Ebyen w konn sa n ap fè menm. Bondye ap fè nou jwenn yon ti travay ankò, n ap stòk may nou menm. E sa pou nou fè menm. Anben sa n ap fè? Men n ap oblije bay vag a sa pou te pase. Nou pral chèche. E pa pwoblèm frè m. Sa pou n fè menm pase nèg sa yo ap ba nou pwoblèm menm. Èske w toujou gen manch sou ou menm? Bon, pou le moman la m pa sòti a manch non, ou konnen m gen rechèch. Tèlman m pa ka ap fonksyone nan lari an pou tout jounen m a yon manch sou mwen. M oblije pridan. Nan jou la m gon nèg k ap fè yon dil avè nou. E l ap pote plis manch pou nou. Pou n ka jere dosye lòt ti vakabon. Ok guys. Pa gen pwoblèm men. Kote lòt ti vakabon an? Li pa la? Yo, m pa gen kontwòl misye non bòs la. Misye tou, misye fò n veye misye men. Misye se yon trèt men. Bon, jan misye ap fonksyone nan baz lan la, m pa konprann sa misye ap fè la menm tou non. Wè nenpòt erè misye fè, fann tèt misye guys. Pa gen pwoblèm. Ok frè. Pa gen pwoblèm, m ap veye tout bagay. M te di w kanmenm yon jou m t ap pran w. M te di w m t ap bòs Paul, ou t ap madanm Paul. Sa k te di w t ap nan men m jodi a? Kèt! Chéri, fè m timidite. Ah! Ah chéri, m tou pa mwen tete, pa fè m dous. Pa fè sa. Rete. Sa pa fè lo? Pa fè sa chéri. Fè lo. Fè lo. Fè lo wi. Oh! Apa menm sa ou mete w ap chèche madanm paw la, sa w ap fè la? Oh, kote m ye la? Ay, mwen ti fatig. Sa k te pase w la? M santi m fatigman. M santi m fatigman. M mache twòp. N ap fè mete w deyò pou al chèche madanm nan tande. Ouff. Se sa ki pou n ap fè nan men la wi. Sa k te pase w atè a la? On ti kabicha m ap fè. On ti kabicha w ap fè. Yo mete l al chèche yon moun e li vin chita atè a la pou. E moun sa k ap chèche tou? Sa m pral sa m. Ou pa gen mache mache la non. Apa w gason poko al chèche? Mwen gason, mwen gason men kòman gason sa e bèt li ye li menm e fi a li menm. Pa degaje w al chèche madam nan banm wap dim konsa wap woule kò. Apa sa la? Ti kouche la kareman, li vin fè m nève la, vin leve m nan dòmi kareman. M byen map byen pase nan ti rèv mwen la wi. Al chèche dam nan mwen tanpri souple. Kareman fè rèv, yo li fè depòte m nan rèv la wi. Al chèche dam nan aprè sa lè fini nou pou nou rele e bèlsè la pou nou konn kote l ye. Ka egzile w wi. Ka egzile m. Ou menm tou? Sa tonbe menn. Jodi a fè 4 jou wi menn. Monchè, bagay yo ap lite, n ap toujou ap mache sou bagay yo menn. Bon e lòt patnè a menn, sa k pase? Bon, m pa gen kontwòl misye non menn. M pa gen kontwòl misye, m panse misye t ap vin nan baz, misye pa vini non. Ban m di w pawòl byen. Ou wè, m pa gen pou m reyaji kont nou menm. Sa ka rive, m voye nou al ranpli yon misyon mwen, sa pa mache, m pa gen pou m tire nou. Men koz mwen rekonèt ou byen, di lòt patnè a menn depi trèt, ba l nan tèt. Jere sa misye deja e frè. Depi l trèt sèlman menn, ba l nan tèt. Ou fò rekonèt mwen, ap jere tout bagay. Ban m di w menn, nouvèl fòmil menn. Sa pase. Yo, daprè rechèch ke m fè nan zòn kote nèg yo ye a, mwen jwenn ke nan 61 mil dola nèg yo te pran pou bòs Pòl la, gen 55 mil dola ki la toujou. E fòk nou te ka rekipere kòb sa. Ay serye w ap pale a? Oh! Daprè sa m tande, m tande nèg yo, se zak y ap pran men fè pou yo mete sou kòb la pou yo vole. E si pou yo vole al nan lòt peyi, si m pa jwenn kòb sa, m p ap ka peye nou. E fòk nou met grenn nan bouda nou mesye, n rive sou nèg yo. 51 000 dola? 55 000 dola ki Tout kòb sa? Tout kòb sa, baz. Nèg yo poko boule kòb la. Kòb la la toujou e fòk nou jwenn li. Sa w deside? Deside. M pa ka tire sou nèg yo konsa. Si m tire sou nèg yo. Tire sou nèg yo konsa. Non, ban m di w, si m tire sou nèg yo, kòb sa ap difisil pou m jwenn li, se yo k pou ban mwen l. Ok. Sa k pi lesansyèl la menn, e n ap bat pou n kidnape swa youn nan fanmi nèg yo, swa madanm nèg yo. E pou nou jwenn kòb sa. N ap jere sa nan men. N ap lage dosye a nan yon lòt sòlda epi nou fè nou jere tout bagay. E sèlman mete lòt sòlda sou kou. Mete misye sou kou menn pou nou ka jere tout bagay sa yo menn. Lesansyèl la se jwenn kòb la. Ou gen tout materyèl? Oh. M te gentan jere nou deja. E si nou bezwen toujou nou kapab jere nou. Monchè. Ah non, m ap jwenn sa. Non, monchè, m ap jwenn sa kanmenm, monchè. M gen big mwen k ka jere m tout bagay sa yo, monchè. Imedyatman m pral fè l, m ap jwenn machin pou sa, monchè. Oh, e pa vre sa, m ap jwenn chofè, m ap jwenn machin. N ap met grenn nan bouda nou pou nou rive sou nèg yo. E m konn blòk la byen. Ebyen, m tou fè lakay mwen. Ebyen, ann fè anlè la. Ou pa tande m ap frape pou vin ouvri non. Chage! Kòman sa m genyen an? Ee, on moun m bezwen la wi. On moun ou bezwen la? Daprè imajinasyon m fè, m wè se lakay ou a l ye. Mesye, bon nan lè kounye, e jèn gason sa pa respekte lakou moun. Ah, se pa m pa pran. Ou gen lè pa kote w antre la, nan lakou zo wi. Sa m ba lakou zo a regle? Nan lakou zo ye la. Madan bòs Paul m bezwen, se li menm m vin chache nan lakou la. Eben, antreprann, antreprann. Men. Eyy! Kay mwen dife a. Mwen menm dlo. Bonswa tonton. Silvouplè, ki kote nou soti la? Se lakou jan w ye la wi. E fou m fou wi, lè l pran m se konsa l fè wi. Ah e fou w fou. Wi e fou m fou wi. Ah e fou w fou. Ki kote m soti a ye la silvouplè? Ou soti a? M pa wè ki kote m soti. Ki kote m soti la? Kote w soti a e nan lakou li te ye. Ah e la e la k baryè a? E nan lakou w te ye. Ok m wè l m wè l. E n ap respekte zo tande. Gade m nan toujou la. Granpa sa w genyen m tande w ap pale byen fò konsa. Lòd m t ap met nan dezòd. Vakabon alèkile pa respekte kay granmoun. M ta gade, ata m ta fè yo vin pran l la. E zafè w t ap pale fò konsa? I gentan di m li fou. Fò w konnen w fò w pa pale, w konnen w granmoun ou pa dwe pale konsa. Mwen menm zo! Andidan lakou pa m nan. Depi w antre la, la w ap ret. I gentan fou wi. Pa pale, pa pale. Lè konsa sa gentan ankò. Pa pale, pa pale. Al repoze w, al repoze w. Ok, pitit mwen. M ap vini, m ap sòti. Ou te fè manje a? Wi, m fè manje a. Se sa. Mwen te ann al sèvi tèt ou. Ok, pitit fi m. Dakò, pa. Yo, ou wè sa mwen wè la non? Polisye a pran k ap chache nou la menn. Sa n ap fè la menn? Shit, nou konn sa nou pral fè menn. An nou toujou sa. Gade, gade dat may misye ranje yon machin. Gade, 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 gade lwil nan machin mesye. Oh, chèf la. Gen la, yon nèg m ap chèche la, men. Bon, m pa konnen, e pa mekanisyen nou fè. Misye toujou yon gwo bagay nwa sou li, men. Gwo bagay nwa? Misye toujou mare tèt li tou, men. Misye pa pase la? Mwen, misye sanble avè w, men. Mwen menm? Abòne zanmi m pou w kapab swiv rès istwa sa. E chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.